Gwoup Fwaye Bib ap envite w swiv Ann Koute. Ann Koute se yon ti emisyon tou kout k ap dire kèlke minit. L ap ede w konprann lafwa w ak Legliz Jezikri a pi byen. Sali nou tout ak nou chak. Se zanmi nou Monique Thomas k ap pote emisyon sa a pou nou. Sa fè yon twazyèm ansèyman n ap pote pou ou sou lamès la. N ap pote pou ou yon twazyèm ansèyman sou lamès la. Avèk on chante aklamasyon, on chan daklamasyon, yo akeyi pawòl Jezikri a. Nou di ke levanjil oubyen bòn nouvèl la ki te preche pa Jezikri avèk yon chan aklamasyon yo akeyi pawòl sa a, yo pwoklame pawòl la nan lamès la. Tout moun dwe kanpe, tout moun dwe kanpe pou yo akeyi pawòl la. Pa siy de respè pou pawòl Bondye a, nan mès la, fòk ou kanpe pou akeyi pawòl Bondye a. Si ou malad, ou pa ka kanpe, sa s on lòt zafè. Men, depi w pa malad, se pou w kanpe pou w kapab akeyi pawòl Bondye a. Aprè lekti pawòl la, prèt la pwal pwononse omeli li oubyen l pwal preche. Genyen anpil moun ki gen tandans ap dòmi nan prèch la. Pandan pè a ap preche, se lè sa a yo gen lide dòmi, yo gen lide sòti, yo gen lide mache, yo gen lide bagay. Se trè move. Pandan pè a ap preche a, se moman sa a ou vin fè pwovizyon de la pawòl. Ou vin fè pwovizyon pou kapab viv pou semèn nan. Pandan pè a ap preche a, se lè sa a ou gon bagay ke Lespri Sen an mete sou kè moun k ap preche a, k ap prezante omeli a pou ou. Ou gen kèk ti defo ke w te gen depi lontan ke w poko ka kite, jodi a Lespri Sen an vle touche w atravè prèch la ki chita ou chita la, ebyen Lespri Bondye ap touche w. Lespri Bondye ap pote on nouvèl pou ou. Nan pawòl sa, nan prèch sa, Bondye ap touche kè w, ou pou w kapab jwenn non sèlman pawòl pou w viv, men pawòl ki pou ede w chanje, pawòl ki pou fè w tounen pi bon kretyen, pawòl ki pou rapwoche w bò kote Jezikri pi plis toujou. Pandan prèch la, se pa le moman pou nou distrè, se pa le moman pou nou ap pale. Se pa le moman pou nou te gen pipi pou se lè sa nou vle sòti. Se pa le moman pou nou ap vakye a lòt okazyon. Se sa ou vin fè, ou vin lamès la, ou vin rankontre avèk Bondye e se lan moman prèch la, l ap mete ti kras pawòl lan bouch moun k ap pote l la pou nou tout ak pou nou chak, pou nou kapab rete viv bò kote Bondye tout bon vre. Sa vle di, kisa sa vle di frè m ak sè m yo, preche pawòl Bondye a, li li enpòtan pou fidèl yo koute sa pawòl la pote pou yo. Se pou nou, apre pawòl la, apre prèch la, Se pou chak moun fè yon egzamen konsyans, se pou chak moun revize sa yo sot tande ki di kisa Lespri Sen an di m jounen jodi a atravè pawòl li a. Kisa Bondye mete sou kè m, mete sou kè m, kisa m retni nan tout sa m sot tande la yo, kisa m kenbe, kisa m retni, non sèlman pou m pase semèn mwen nan pawòl Bondye a, men non sèlman pou m jwenn pawòl sa pou m pataje avèk on lòt moun k ap pale, on lòt moun k ap viv nenpòt ki jan, on lòt moun ki genyen nesesite, k ap viv on move moman, epi pawòl sa m te tande a, epi pèmèt mwen pataje avèk moun nan pou m pote rekonfò pou li. Sa vle di ke pawòl Bondye a, prèch la, li enpòtan frè m ak sè m yo. Se pa le moman nan prèch la, lè prèch la ap fèt, epi pou nou ap okipe timoun k ap mache nan sal, se kite timoun k ap mache nan sal pou al distrè lòt moun. Se pale, se chak moun ap fè afè pa yo, se pa le moman pou nou distrè nan prèch la, frè m ak sè mwen yo. Mwen ankouraje nou, lè prèch la pou nou chita, ouvri zòrèy nou gran pou nou tande Bondye, pou nou tande Jezi k ap ansenye nou, pou nou tande Jezi k ap pote pawòl la pou nou, pou nou pote Jezi k ap pote bòn nouvèl la pou nou, bòn nouvèl pou nou viv pi byen, pou nou viv lafwa nou pi byen, pou nou viv lan fanmi an pi byen, pou nou viv lan mache a, pou nou viv lan travay la, pou nou viv avèk pwochen nou yo ki pèmèt nou preche pawòl Bondye a pi byen. E apre prèch la, nou pwal nou pwale e pale, nou pwale pwoklame lafwa nou. Lè pè a fin preche, l al chita epi li di kounye a nou pwal pwoklame lafwa nou. Nou pwal resite Kredo an ki pou fè nou di nan ki Bondye sa a nou kwè. Se Bondye sa k sot voye bòn nouvèl sa a pou nou. Se Bondye sa ki sot voye pawòl la pou nou. Se lan li menm nou kwè. E se sa k fè nou pwoklame lafwa nou pou nou di se nan Bondye sa a nou menm nou kwè. Paske se pawòl la, se li menm k ap nouri lafwa nou. Aprè kredo a, se priyè inivèsèl la, ki se lapriyè komin. Pandan priyè komin sa a, se lapriyè nou tout mete ansanm pou nou monte l vè kote Bondye. E se e aprè pawòl sa a, se aprè e priyè inivèsèl la, epi premye pati lamès la ap fini, frè mwen ak sè mwen yo. Wi zanmi oditè ak entènot, se pou nou patisipe nan lamès yo, chante lè pou nou chante, priye lè pou nou priye, mete ajenou lè pou nou mete ajenou, lè pou nou fè sa fòk nou fè l, lè pou nou kanpe pou nou kanpe. Nou vini lamès, nou pa vin asiste lamès. Nou vin patisipe nan lamès. Nou vini pou nou patisipe. Sa vle di nou vini pou nou chante bay Bondye glwa. Nou vini pou nou kanpe lè pou nou kanpe, chita lè pou nou chita, pou nou tande pawòl Bondye a. Li la pou nou pou nou e mete ajenou, patisipe, epi mete ansanm avèk tout moun nan yon sèl kè pou nou ofri Bondye yon bèl kilt. Se te sa, se te mesaj sa nou te pote pou ou nan ribrik lan jodi a. N ale n a tounen pou yon lòt ribrik.